Bonjou, bonswa, depan de lè ou tonbe sou videyo sa. Mwen retounen ankò ak yon nouvèl videyo pote pou ou ki se Kenny feat Sarodji Bertin. So, tout moun konnen Kenny, nou konnen enpak Kenny fè lè li gen vwa l sou yon mizik, e tout moun konnen dènye mizik Kenny sot lage la ansanm avèk Darline Desca, kòman l sot pase sou mizik sa. So, tout moun konnen Kenny se yon lejann, e nou gen Sarodji Bertin, so, ki se yon ayisyèn, so, li se de nasyon, ok, paske li gen de san, ok. Men nou kapab wè anpil mizik manzè li fè, ke li pale kreyòl li, ok, li pale kreyòl, e se yon moun tou ki toujou ap voye kilti ayisyèn nan anlè, ki toujou parèt ak drapo ayisyèn nan, li fyè pou l di l se ayisyèn. So, jodi a mwen vini ansanm avèk feat sa pote pou nou ki se Kenny feat Sarodji Bertin. Ok, avan menm ke nou antre pou nou di poukisa nou vini ansanm avèk feat sa, so m ap mande w si w fenk tonbe sou chanèl la, ou fenk dekouvri l, pa bliye abòne, like, epi kite avi pa w nan kòmantè, epi pa sispann pataje videyo sa. Si toutfwa ou ta renmen pwojè a konsa, e si toutfwa ou renmen travay la tou, sa w gen pou fè se pataje pwojè a, pataje videyo a pou pwojè sa ta rive bò kote Kenny ansanm avèk Sarodji Bertin, yon fason pou li antre an kontak ansanm avèk lòt, epi pou yo pote yon pwojè konsa pou satisfè fanatik Kenny e fanatik Sarodji Bertin, epi pou pote yon bèl pwodui pou kilti ayisyèn nan, ok, pou mizik ayisyèn nan. Yon bagay konsa m panse ap fè nou tout plezi anpil anpil. So, poukisa m chwazi pran Kenny ansanm avèk Sarodji? Se paske, kòman m te ka di, Sarodji se deja yon atis entènasyonal, e Kenny nou genyen ki yon atis ki, m pa pral di ki entènasyonal, paske ki pa vrèman, vrèman vann nan tout mond lan, epi tou ki pa ko fè yon seri de gran kolaborasyon kòmsi ak yon seri de gwo atis e nan lòt peyi e tou sa, paske nou pa vrèman gen sa, ok, paske nou te ka di, endistri mizik ayisyèn nan pa vrèman devlope pou sa, pou pèmèt atis nou yo jwenn yon seri de gwo feat. E se kounye a nou vin wè gen yon seri de atis k ap fè demach pou feat avèk lòt nasyon. Ebyen, se poutèt sa mwen m chwazi fè feat sa, paske Sarodji deja yon atis entènasyonal ki feat ak anpil nasyon, epi tou ki chante nan lang espanyòl la, ki gen yon gran enpak. Depi l sòti yon pwojè ansanm ak Kenny, m garanti w ke anpil peyi nan mond lan ap tande pwojè sa, e se ap yon fyète pou mizik ayisyèn nan, yon fyète pou Ayisyen. So, se yon pwojè m panse k ap bèl anpil. Ou menm, di m kisa w panse de pou yon pwojè e Kenny ansanm ak Sarodji. Di m kisa w panse, kite avi pa w nan kòmantè. E m panse n ap gen pou nou wè nan yon lòt videyo. Pa bliye pataje ak tout zanmi w. Babay, mwen renmen nou anpil. Deja ou konnen san nou menm mwen.